E moun sezi wè ke petèt, o, a pa gen egzamen kreyòl nan bakaloreya. O, se pa yon tèks Dener Ceïde zafè m kapab nan bakaloreya. Men depi 2015 mwen te minis, tèks BIC te sòti nan bakaloreya. E lèzane daprè, kisa yon egzamen kreyòl ye? Alò, li bokou plis ke literati kreyòl. Paske literati yo se yon fòm dekspresyon. Egzamen kreyòl lan, tankou se egzamen anglè, tankou egzamen nenpòt lòt lang, se yon moman pou ke Leta, Ministè Edikasyon Nasyonal ba ou yon sètifikasyon ke ou metrize omwen 3 gran chan. E kesyon ki gen pou wè avèk gramè, vokabilè, kesyon pou wè avèk, m ta kab di, fòm lang lan, èske ou metrize lang lan, menm lè malerezman nou poko rive nan stad pou fè oral nan lang yo, paske se yon bagay ki trè enpòtan, pou ke sèlman se pa règ gramè e se pa tip de metriz livrès de gramè sèlman ke nou metrize. Donk sa se yon premye eleman de sa n ap eseye konprann ke elèv la metrize. Dezyèm chan ke n ap eseye metrize, se konpreyansyon tèks. E se la gen plizyè fòm ki pèmèt nou kapab wè kijan ou konprann, kijan ou analize, kijan ou konprann kontni. Ou pa te bezwen li tèks la avan. Se pa resite ap fè w resite tèks la pa kè. Yo gen dwa, se premye fwa ou rankontre yon tèks. Natirèlman, ou gen dwa asosye tèks la. Nou gen dwa mande w, èske w konn ki kouran li, lè w fin li tèks la, èske w ka asosye l a yon kouran literè? Èske w ka asosye l a, pa egzanp, te gen jenerasyon Lawonn, lendijenis, te genyen, paske ou gen literati militant, ou gen literati, gen lòt fòm ki se kont, li gen dwa se yon pyès teyat ke yo ekri. Alò, ou imajine w jodi an pou yon timoun fini lekòl ann Ayiti, ou pa konn Maurice Sixto? Nan egzamen ki sòti ane sa a, se pa sèlman Zafèm Dener Ceïde. Genyen kesyon sou Maurice Sixto tou. Genyen kesyon sou Franck Etienne tou. Nan lòt kesyon, nan twazyèm pati an, ki se pwodiksyon ekri. E lè w fin sòti nan kesyon gramè, vokabilè, pou pase nan konpreyansyon tèks atravè tout fòm, tout sipò, e se pa sèlman liv, se pou sa nou pa rele l literati kreyòl, paske se pa liv sèlman, gen oraliti, e tout lòt kont, fab, nouvèl, resi, lodyans, pyès teyat, epi ou genyen pwodiksyon ekri. Nou pral mande w kounye a, sou sijè, e sijè ki te sòti an, m pral li l pou ou, paske m panse l kapab trè enteresan. E twazyèm kesyon ki te sòti an, sa n te mande yo, m ap vini, li di ke konsa ke nan pwodiksyon ekri an, chwazi youn nan kesyon sa yo. Gen plizyè tèks nan literati kreyòl la ki abòde kesyon soufrans timoun nan sosyete ayisyèn nan. Nou jwenn, pa egzanp, Ti Sentaniz Moyiz Siksto, Ti Mari Lik Mèvil, Flè Dizè Koralen, epi anfen, Dyaban nan bidonvil Dener Seyid. Pandan w ap reflechi kijan chak tèks sa yo poze pwoblèm nan, ekri yon tèks agimantatif pou pwopoze lide ak estrateji ki ta dwe mete an branl pou n ta rive rezoud pwoblèm timoun yo k ap soufri nan peyi Dayiti. Yo di fè yon tèks eksplikatif pou eksplike vè. Answit, nou poze yon twazyèm kesyon sou Dener Ceïde, nou di fè yon tèks eksplikatif pou eksplike vè sa a nan tèks Dener Ceïde la, nesesite timoun yo s on chay lou ki mare nan kou nou. Donk, se yon tèks ki gen nanm, se yon egzamen ki gen nanm, paske se pa kesyon èske w konn li kreyòl, ni w konn ekri kreyòl, nou ka resite pa kè, si w konn mizik la pa kè, se pa sa. Se chaj emosyonèl ki pase a, resi a, entrig la, la chaj, sa l genyen ke l degaje. Ebyen, kijan kòm Ayisyen, kòm sitwayen, ou konprann li, sa sa vle di, e kijan ou ka fè pwojeksyon sou li? Kijan ou ka sòti nan kò, nan tèt, nan lespri otè a, ou menm, pou apwopriye l, pou di, bon, mwen menm, m panse pi plis, ou m panse mye. Ou gen dwa an kontradiksyon, ou gen dwa pa dakò ak tèks la, ou gen dwa gen yon lespri kritik, nou pa mande w resite pa kè. Se la n sòti nan, se nou pa mande w yon tèks ni Vòltè, ni Rasin, ni Lesi, ni yon tèks ayisyen tou. Nou mande w panse, reflechi, kritike swa ou menm. E se nan sans sa egzamen kreyòl la pèmèt ke timoun nan kreyòl la, l eksprime l pi byen nan nanm ni pou l di sa l pito, sa l panse. Bèl bagay. Donk, kounye a, Ou te chwazi BIC a, paske gen anpil moun jisteman ki panse ke se yon premyè ke li ye, ke gen yon atis ayisyen ki gen mizik li nan egzamen ofisyèl. Donk Zafèm nan, pou mwen menm, lò jan w eksplike l la, li vin evidan paske pa rapò a pwa tèks la. Se pa yon kesyon de zafèm, sa vle di se sa ke tèks la charye e refleksyon ke w bezwen ke timoun yo fè pa rapò a tèks la. Se sa? Pa rapò a yon pwoblematik, pa rapò a yon sijè, pa rapò a yon sijè, paske tèks sa pou mwen se yon hymne à l'enfance. Se yon, m ta kab di w, se youn nan tèks ki pi pwofon ki abòde dwa timoun. E pou mwen menm, kòm minis edikasyon, m pran woulib lan, se klè. Paske lè w ap fè yon pledwaye pou pwoteje dwa timoun, ou jwenn yon tèks daktyalite ki, o pwen de vi estetik, otreman di, kreyasyon literè ki gen ladan l, fason l sonnen, fason, paske, ofèt, lè w ap li l, ou pa bezwen koute mizik la. Tèks la deja yon mizik. Bon, natirèlman, se klè gen moun ki di, bon, se paske m renmen Zafèm. Bon, ou fanatik, ou bay fanatik. Non, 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 kòm mizisyen. Ou bay Zafèm. Non, bon, kòm mizisyen, se trè, non, ekout. Yon minis e yon ministè k ap fè pwomosyon edikasyon atistik, ki deside ane sa mete kòm obligatwa nan egzamen nevyèm ane edikasyon atistik estetik, se trè klè, an tèm de politik piblik, fò w vann kominikasyon nan sans sa. Se trè klè. Sa n ap fè a, se pou n vann edikasyon atistik. Paske seri sa a pa gen anpil elèv ki anbrase l, malerezman, nan kat seri ki pwopoze nan segondè la. E nou vle ke gen plis elèv ki anbrase chan edikasyon atistik estetik nan lekòl yo. E nou vle tou ke nan segondè lan, ke genyen plis lekòl ki bay chan sa a. Men se nòmal fò n sèvi avèk materyèl lakay nou. M pa ka al pran Schopenhauer. Se nòmal pou m pran lakay mwen sa ki sonnen e moun, sa ke moun yo kapab santi ki fè l mache pou yo. Epi de tout fason, non kontèks ke n ap fè pwomosyon lekòl an kreyòl, on liv inik. Sa vle di, kòman nou twouve ke elèv yo akeyi egzamen ke nou soumèt yo? Èske sa se yon faktè devalyasyon pou nou tou? M poze kesyon sa paske... M reponn kesyon jan m ta pral reponn li an. Alò, se domaj, se domaj, e sa se yonn nan gwo defi ke m te echwe premye fwa a, m pa t reyisi enplante tout bon jan m te vle a, le permis d'enseigner. Li pa nòmal pou se elèv sèlman k ap evalye. Fò n evalye pwofesè nou yo tou. E evalyasyon elèv la se an menm tan evalyasyon ansenyan. Se pa evalye l pou mete l deyò, se evalye l pou di l ki pwogrè pou l kontinye fè. Men an menm tan tou, nou fè de tip de evalyasyon kounye a. Byen si, sa se nan langaj teknik lan, se evalyasyon somativ, ou pa bay yon timoun yon nòt pou di l pase, l pa pase. Men nou fè lòt fòm de evalyasyon pi bonè. E se la pou nou pèmèt konnen, nou pa di timoun nan pou si l pase ou pa pase, nou gade kisa l metrize nan matyè yo. E kisa l metrize sitou nan sa k gen pou wè avèk nimerasi, literasi, nan kesyon dabò matematik, lekti, ekriti. Fondamanto ki pèmèt ke apre sa timoun nan otonòm pou l aprann sa pito. Nou fè evalyasyon sa yo, men lè n fè yo se evalyasyon pwofesè yo tou endirèkteman. Paske si n pa evalye direktè nou yo, pwofesè nou yo, pou n bay zouti pou evalye. Chak ane nou di timoun yo toujou fè mwens nòt nan matematik. M ap tande timoun yo k ap pale de matematik. Men se ansèyman matematik ki mal fèt. Se pwofesè yo ki pwoblèm nan. Se pa egzamen k di. Se fason n anseye yo. Se pedagoji an. Se didaktik yo. Se liv yo. Se ann amon pou ke pwoblèm nan poze. E la, m konnen ke n ap travay, gen de cluster n pral fè pou ke nou ankouraje anseyan e matematik yo, pou se pa yon bagay livrèsk, timoun ap resite de fòmil yo pa konn a kisa l sèvi, ni ensi de swit. Donk, pou bagay la pi konkrè, pou l gon sans pou vi timoun nan, se de sa ke n ap pale an patikilye. Donk, wi, nou fè yon pakèt ap evalye elèv yo, nou pa evalye ann amon. Mentnan, pou evalyasyon somatif bakaloreya ane sa, se trè klè ke, natirèlman, sa ki plis pale, se petèt sa ki pral di w ke yo pa ka fè egzamen an. Se sa k sòti. Men m panse tout majorite ki konfòtab yo, ou p ap tande yo nesesèman. Natirèlman, lekòl la repwodui tout enjistis sosyete a. Sa k te fè plis jou lekòl, ki te gen yon ankadreman familyal, ki te gen plis liv, ki te gen materyèl, ap mwens plenyen. Sa k nan lekòl piblik, ke malerezman, ki pa gen ase jou lekòl, ou ki pa gen ase materyèl, ou ki menm pa t gen ase ansenyan kalifye, se klè ke nan moun k ap fabrike eksklizyon an, se klè ke li pral fè pati de kategori ki p ap reyisi ane sa. Egzamen yo pa t gen yon nivo difikilte siperyè, paske nou pran san ane sa pou ke nou chwazi de pwofesyonèl pou elaborasyon tèks, lekti, relekti, pou ke nou fè de bagay. Fò egzamen yo jis, men fò yo de estanda entènasyonal. Jis, sa vle di ke fò gen nonb dè e fò gen anviwònman ki pèmèt ke ou konpoze jan w dwe konpoze, fizik 3 zèdtan, matematik ou gen volim orè pou sa.